Nan ansyen Japon an, yo te konn panse si yo antere yon moun tou vivan, tou pre ou anba yon edifis enpòtan, li t ap la pou l pwoteje l kont dezas natirèl e kont atak ènmi yo. Yo te konn rele pratik sa kòm Hitobashira. Ladan l, yo te konsidere ke lavi moun ke yo te sakrifye a se te yon ofrand ke yo te bay dye yo pou yo te pwoteje edifis enpòtan, pon e baraj dlo yo. Yonn nan kote ke yo mansyone bagay sa pi ansyen se te nan yon kwonik ke yo te ekri nan ane 323 avan Kris. Li rakonte ke nan yon revelasyon anperè Nikoti te fè, li te sakrifye lavi de moun pou te evite de rivyè debòde sou vil la. Yo kwè ke jis jounen jodi a gen edifis nan Japon ki te konstri ansanm avèk pratik sa. E youn nan yo se Palè Morika. Se yonn nan konstriksyon pi lontan nan Japon ki toujou an pye. E petèt se gras a lavi Oshizu, yon fanm avèk yon sèl je e pòv ke selon lejand lan yo te chwazi pou antere l tou vivan anba fondasyon yo. Like paj la e abòne pou plis videyo konsa.